Bonswa tout moun, non pa m se Berman Garçon e se yon plezi pou m antre lakay ou pou nou pote enfòmasyon pou ou konsènan kominote ayisyèn nan k ap viv nan peyi Brezil. Si w fèk branche, m ap fè w konnen ke w branche kanal Berman Garçon Show ke nou konn abitye tande sou radyo Canal Plus Haïti. Men aswè a, ou lajounen nan lè ou pral gade videyo a, se pou nou pale w de enfòmasyon ki enpòtan pou ou menm Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil. Si w potko abòne a chanèl la, n ap di w klike sou link sa a, abòne epi pataje paske nou pral pale de enfòmasyon ki enpòtan pou ou. Tankou poukisa polis federal pa vle fè dokiman pou moun ki antre resamman nan peyi Brezil an pasan pa fwontyè terès. Enfòmasyon sa a enpòtan. Si w vle konn plis detay, nou te ale dirèkteman nan polis federal, nou t al dèyè enfòmasyon an pou ou, pou n vin di w ki rezon ki koz ke ou menm ki pase sou fwontyè terès la nan dènyè moman yo la, ke w gen difikilte pou fè dokiman nan polis federal e kijan ke w ka rezoud sa tou. Alò, nou ba w garanti sou sa nou pral di yo, se de enfòmasyon ki konfime ke nou te ale dirèkteman nan polis federal menm ki nan Campinas, kote ke nou te al dèyè enfòmasyon yo pou ou, pou nou di w men kisa w dwe fè pou rezoud pwoblèm sa. E ou menm ki gen entansyon vin Brezil, an pasan pa fwontyè terès yo, gen enfòmasyon pou ou, prekosyon pa kapon. Gen lwa ki egziste, gen anpil enfòmasyon ke w dwe konnen, nan ki sikonstans ke w pral ye sou teritwa Brezil la, si w pase nan fwontyè terès yo. Kilè w ap kapab jwenn yon vrè dokiman ki ap pèmèt ou evakye avèk tout aktivite ekonomik yo sitou. Alò, abòne a chanèl la, pataje l sou paj ou. Konsènan kisa polis federal te di sou pwoblèm ki te poze yo. Nou prale nan pran 2 pwoblèm, nou pap fè live la twò kout, twò long, nou pap fè videyo sa twò long pou ou menm pou ka gen chans si se nan peryòd kote ke wap travay, ke w ka gade li rapid e jwenn enfòmasyon ki enpòtan pou ou a. Pwoblèm ki te poze yo se kesyon sou moun kap vann viza 1500 dola ameriken e ke yo gen difikilte isit la pou yo voye lajan sa ale pou yo peye viza a oubyen pou yo si yo gen yon fanmi ki gran tankou 5 timoun nan fanmi an yo pap kapab voye chèche tou lè 5 e ke yo mande pou nou ta panche sou kesyon vann viza a. Sa se yonn nan pwoblèm yo. Dezyèm pwoblèm nan, se pa rapò avèk moun k ap rantre nan Brezil pa vwa terès, nan dènye moman yo la, ki gen anpil difikilte pou polis federal ba yo dokiman tankou sa yo rele RNM. Li chanje non, li pa rele RINIR ankò, paske li chanje. Lontan, se te RINIR, ki pou nou menm ki pa pale lang pòtigè a, e konsa yo pwononse li, li se RNE. Ok? Li se li vle di Rejis Nasyonal Etranje. Se sa ke li te vle di lontan. Men kounye a la li chanje avèk nouvo lwa ki ap adopte, nouvo sistèm ke polis federal ap mete pou kontwole kesyon migrasyon an, yo rele li RNM, ki vle di Rejis Nasyonal Migratorio. Rejis Nasyonal Migratwa. E li prèske gen menm stati, li di, yan di li valab pou menm jan yo, li se yon dokiman ki ba w dwa a rete viv nan peyi Brezil. Gen nan nou ki natiralize, gen nan nou ki genyen yon rezidans pèmanan, konsa tou gen nan nou ki genyen rejis nasyonal migratwa tanporè. Li dire 1 an, gen nan kèk eta yo bay li pou 2 zan, men gen nan kèk eta ki bay li pou 1 an. Chak 1 an pou al renouvle l ankò. E repons lan senp. Se yon dekrè, se yon lwa, se yon bagay ki vote pou ede imigran yo a viv pi byen nan peyi Brezil. Swit a pandemi an, Leta oblije pran desizyon pou fasilite antre sòti k ap fèt nan peyi Brezil a lòt peyi ke Brezil gen rapò diplomatik ansanm avèk yo. Leta Brezil deside, si ou antre nan Brezil nan peryòd sa a, pa vwa avyon, ou genyen aksè a tout dokiman ke w dwe genyen yo, yon CPF, yon kat travay dijital, yon kat rejis migratwa nasyonal sou teritwa ke w kapab rete nòmal. Li sèlman sifi ke ou jwenn yon moun ki konn enfòmasyon enpòtan yo, ki kapab pran randevou pou ou sou sit polis federal la, k ap pran randevou pou ou epi pou w al depoze dosye w yo. Okontrè, pwosesis la vin pi fasil. Pi fasil nan sans ke w pa oblije fè kopi yon pakèt bann dokiman. Ou jis enskri dirèk sou sit polis federal la. Ou genyen nan nou ki genyen estati refijye. Men, an un mot, yo pa konsidere Ayisyen yo kòm etan yon refijye nan peyi Brezil. Se pito yon imigran ke nou ye sou teritwa peyi Brezil la. Men pou fasilite nou aksè a dokiman, sistèm refijye a, se li menm anpil nan nou fè kòm koulwa pou nou kapab jwenn yon dokiman. Polis federal legalize sa. Ou pa peye senkòb pou sa sou sistèm polis federal la. Men, sa ka rive gen yon Ayisyen, yon konpatriyòt, ki kreye pwòp biznis pa l, ki gen yon sibèkafe lakay li, ki mande w pou peye l yon frè, ki nòmal, li pa fè anyen ki ilegal. Li mande w pou peye l yon frè pou l pran randevou pou ou nan polis federal. Konsa tou genyen Brezilyen, Brezilyèn ki gen biwo sibèkafe lakay yo, ki konn enfòmasyon yo, ki pran randevou pou nou. Nou menm nou peye yo tou pou yo pran randevou pou nou. Sa vle di, si w ka peye yon Brezilyen pou l pran randevou pou ou nan polis federal, pa pran sa mal si yon Ayisyen mande w pou peye l pou li menm pou l pran randevou pou ou nan polis federal. Sèlman sa n ap mande Ayisyen an, fòk li pa twò egzajere nan pri l ap mande w la. Paske ou fèk vini, ou pa gen mwayen nan men w vrèman pou fonksyone. Pa bliye gen anpil bil pou peye, tankou dlo, kay, kouran, entènèt. Sa vle di, ti sa w genyen an, fòk li pa kraze w pou w kapab fè yon 2 a 3 mwa san w pa twò santi pwa e depans sa yo. Men, Ayisyen an pa fè anyen ki ilegal si li mande w pou w peye l pou l ba w sèvis ke w gen bezwen an. Polis federal di, si w pase pa avyon, li lojik w ap genyen dwa a tout dokiman sa yo. Men si w pase pa tè, terès, ou pase pa fwontyè pou w antre nan teritwa la, ou pèdi tout dwa ke w te genyen pou w jwenn dokiman sa yo, paske yo pa dakò okenn moun travèse fwontyè yo pou w antre nan peyi a nan moman sa a. Si w antre, tudo bem. Ou antre ou sou teritwa a. Men, si w pral fè dokiman, w ap gen anpil difikilte pou w fè dokiman sa. Nan kèk ka, genyen kèk nan nou ki reyisi jwenn dokiman. Ann di Dieu soit loué pou ou ke w jwenn dokiman. Men, ou menm ki poko ka jwenn dokiman, Polis Federal di se paske yo pa otorize moun rantre pa vwa terès nan moman yo la. Si ou antre, tudo bem, yo pa kouri dèyè w, men, ou pap jwenn dokiman paske sistèm nan otomatik. Depi w pa gen yon so ki di ke w te antre tèl dat sou teritwa a, sistèm nan pa pèmèt yo fè e cadastro, an di enskri w sou sistèm nan pou yo konnen ke w nan peyi a. Se sistèm nan menm ki kreye konsa, ki bloke pwosesis la pou ou menm ki pa t antre pa vwa avyon. Ou te antre pa vwa terès. Sa a, mwen te kwè ke li klè, ke w konnen sa k rive a. Se pa yon movèz fwa, se pa yon pwoblèm yo genyen avèk Ayisyen, men se sitou, se yon entèdiksyon ki genyen pou moun pa antre pa vwa terès pou yo kapab kontwole pandemi kowonaviris la. Kisa w ka fè pou rezoud sa? An nou ale la. Se sa ki enpòtan. Solisyon yo la. Si gen pwoblèm, gen solisyon. Pa fè tèt cho. Ok? Berman Garçon Show pral dèyè enfòmasyon yo pou ou e l ap di w kisa w ka fè. Si w vle rezoud pwoblèm sa, n ap di w, Polis Federal menm te di nou, de fason, se ret tann evolisyon pandemi an pandan yon peryòd jiska septanm, plizoumwen, ki kapab pwolonje ankò, sa depan, pou w retounen kite peyi a, antre nan peyi fwontyè ki pi prè peyi Brezil nan eta w ap viv la, nenpòt peyi fwontyè yo, ou pral retounen antre, e lè w retounen antre lè sa a, kòm fwontyè a ap libere, y ap mete yon so pou ou, so sa ke yo mete sou paspò w la, otomatikman ap ba ou aksè a dokiman w yo. Men, si w pa genyen so a, ou p ap gen aksè ak dokiman yo. Nou wè kòman l fasil? Wi, li ka enpe konplike paske w pa gen kòb nan men w nan moman yo pou w kite peyi a, pou w retounen ale nan yon lòt peyi fwontyè, pou w jwenn retounen antre, eksetera. Men, se yon altènativ, hein. Nou di w ankò, w ap kite peyi a pandan yon ti bout tan, nan lè, hein, pa kite l kounye a non, pa fè enbesil, pa fè egare, pa kouri kite l kounye a. Men, nan lè ke yo plizoumwen pral kwense moun pou dokiman ke w gen bezwen yo, ke se swa yon kat travay dijital, ke se swa yon pwotokòl ki di ke ou sou teritwa a polis federal ba ou, An atandan ke rezidans ou an sòti, w ap oblije, paske, an n di byen, poko gen travay tèlman nan peyi Brezil, ou ki pral egzije w fòk ou gen pyès, eksetera, paske bagay yo konplike, pandemi an li la e l ap fè gwo dega nan peyi Brezil. Anpil moun ap mouri, lopital yo chaje, pa gen plas ankò nan sal dijans yo, anpil ka kovid ap renouvle chak jou, anpil moun ap mouri, fè ke la vin touche fò ekonomi peyi Brezil la sou kesyon travay. Sa vle di, si w poko ap travay, priye, mande èd, ede youn lòt, ou menm ki ap viv sou kote yo la gen yon Ayisyen, lonje lanmen ba li, ede l nan fason ke l kapab, ede l nan pwojè pou l jwenn yon cesta básica, ba l yon lojman lakay ou, bò lakay ou, chèche, chèche, paske gen yon altènativ. Ke l vè ou non, Brezil toujou resevwa nou trè byen. Jiska prezan, nou pa twò ka reklame de akèy oubyen kolaborasyon Brezil ba nou. Tou depan de kote w abite a, byen si. Ok? Ann ale. Lè moman an prèske rive pou yo libere fwontyè yo, fè yon ti sòti sou fwontyè ki pi pre kote w ye a, retounen antre, mete so sou paspò w, al nan polis federal, fè pyès ou pou w kapab legal san kè sote sou kesyon dokiman an. Ok? Sa se altènativ pou kesyon pou moun ki poko kapab fè dokiman oubyen polis federal pa vle fè dokiman pou yo paske yo antre antre pa vwa terès. Ann pran ti poz, n ap tounen. Etan done ke w fin abòne avèk chanèl la, ou fin like li, ou pataje l avèk lòt moun, ou menm ki fèk branche, pataje, like. Nou sou Facebook la, sou Berman Garçon Show, konsa tou nou sou kanal YouTube Berman Garçon Show, ankò ke w kapab jwenn plis enfòmasyon sou kisa k ap pase anndan kominote ayisyèn nan, nan peyi Brezil. San nou pa rete twòp ap pale, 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 nou pral antre nan vif sijè a. Ok? Resaman nou te ale nan polis federal sou demand anpil ayisyen ki ap viv nan Campinas e rejyon. Paske gen yon zanmi ki rele tèt li Bòs Pidous ki te fè yon videyo ki te di Berman Garçon, vwa w rive pi lwen ke nou, pale nan non nou. Misye te ban m otorizasyon pale nan non kominote ayisyèn nan nan Campinas. Moun ki konn Campinas trè byen, konnen pandan de, ann di a 11 an o maksimòm, ke nou ap viv nan peyi Brezil, nou reprezante fyèman kominote ayisyèn nan nan peyi Brezil, nan vil Campinas. Nou pa ka nan tout Brezil, e se poutèt sa genyen lòt Ayisyen konsekan ki ap fè menm travay ke n ap fè a nan lòt vil yo, nan lòt eta yo. Men nou menm nan Campinas, ase souvan nou toujou la pou nou ede kominote ayisyèn nan. Se sa k fè Bòs Pidous ke nou ap salye, ki te adrese l dirèkteman avè nou, ki te mande nou pou nou fè vwa nou ale pi lwen pou li nan zòrèy polis federal sou plizyè sijè ke l te pale nan live li a ke l te fè sou kanal YouTube li pito. Enben, nou ap reponn Bòs Pidous ke wi, nou te jwenn mesaj ou a e nou te al dèyè enfòmasyon an pou ou, pou nou te fè w konnen e kisa polis federal di, kisa yo konte fè, èske yo okouran de pwoblèm ou te poze a, kote ke Bòs Pidous te pale de pwoblèm e viza a. Anpil moun ap vann viza a prèske 1500 dola ameriken, daprè Bòs Pidous, anpil ayisyen ap denonse sa, yo bouke. Li difisil pou yon moun fè lajan nan peyi Brezil, e ankò pi difisil pou yon moun ap peye 1500 dola ameriken pou viza ke daprè Bòs Pidous, ke y ap vann nan peyi Dayiti, oubyen yon moun ki nan Brezil gen yon kontak k ap vann, k ap fè yo jwenn viza pou mennen paran yo, madanm yo, timoun yo, eksetera. Fò n di ke Bòs Pidous te pale avè m dirèkteman menm nan videyo sa, kote ke l te di, anpil fwa, lè nou fin mennen madanm nou, pitit nou, anba vant nou, nou bliye lòt yo. Pou m reponn Bòs Pidous, mwen pa t bliye okenn moun, ok? Mwen pa bliye okenn moun. Mwen toujou ap travay pou kominote a. Mwen toujou ap fè efò pou kominote a jwenn de vrè enfòmasyon. Nan peryòd pandemi an, nou te pran lari a chèche de vrè enfòmasyon pou kominote ayisyèn nan. Tankou tout lè w pa t wè n yo, sa pa vle di ke nou pa t ap travay. Okontrè, nou te travay ankò plis pou nou te ede rezoud pwoblèm aktyèl la ki se pwoblèm pandemi an te poze, pwoblèm alimantasyon. Nou te fè ansòt aske pandan tout mwa 1 an pandemi an, nou te toujou bay kominote a sipò nou nan fè yo jwenn yon sesta bazika, ke nou gen anpil kolaboratè te fè ansanm avèk nou pou nou pote yon sesta bazika lakay kominote ayisyèn nan. Nou te kòmanse li avèk mouvman apati de 19 mas 2020, nou kòmanse pwojè a. E de 19 mas jiska jodi a, nou pa janm kanpe fè kominote ayisyèn nan, e nan mezi ke nou kapab benefisye yon sesta bazika. E anpil moun nan zòn bò lakay ou nou te ale, nou te fè livrezon sa bò lakay ou, Bòs Pidous, nou te e kontinye ede. Men sou pwoblèm ou te poze kesyon yo, nou t al dèyè enfòmasyon pou ou. E men kisa polis federal te di nou nan odyo ke nou te anrejistre, se te yon entèvyou ke nou t ap fè, nou pa t kapab, nou tou malerezman, vin ak imaj pou nou. Men nou te gen odyo, nou te gen posiblite pou nou te anrejistre sa k t ap di yo. Bòs Pidous te di nou, m ap mande w, anvan menm ke nou di kisa k te di nou, se kisa yonn nan responsab viza k ap vann te di nou, 1500 dola, m ap mande w, oubyen 1300 dola ameriken, enskri nan peyi nan kanal la pou ke moun chèche, voye chèche paran ni, fanmi li, madanm li, pitit li. N ap tounen tousuit avèk plis detay. Bagay yo konplike. Li pa gen mwayen nan men l, li pa ka fè l. Nou te toujou al dèyè enfòmasyon an tou. Bòs Pidous, repons lan senp. Nou menm pèsonèlman, nou pa denonse sa nou pa konfime. Nou pa denonse sa nou pa genyen prèv. Si nou pa genyen prèv gen yon moun ki te di wi li te peye e l gen yon resi ki pwouve ke l te peye, nou pa ka denonse l. E lefèt ke nou pa ka denonse l paske nou pa gen prèv, li vin yon ti jan konplike pou nou denonse yon bagay. Fòk ou dakò avèk nou ke nou se yon pwofesyonèl an kominikasyon, nou se yon jounalis e antwopològ. Nou fè yon metriz nan antwopoloji sosyal e nou se yon jounalis de karyè, en, plis ke 17 an nan medya. Nou te direktè televizyon Megastar, nou travay nan plizyè radyo e TV, ke se swa an Ayiti ou aletranje, fè ke nou aprann a pa voye monte, pa repete tout sa moun ap repete san nou pa genyen prèv. Se vrè ke nou pa oblije revele kote prèv la sòti, kote sous enfòmasyon an sòti, men nou pa ka annik lage l konsa tankou tout moun ap fè l, paske Facebook la oubyen YouTube la vin yon mwayen ki bay anpil moun posiblite pou yo pale, pou yo di sa k pa fè yo byen, pou yo di sa y ap viv, pou yo rakonte lavi yo, rakonte istwa yo. Men genyen tou ki fè li nan lide pou li genyen monetize, paske plis ou gen like, plis ou gen moun enskri, konsa tou ou kapab jwenn yon ti lajan sou rezo sosyo yo. Men nou menm nou pa fè kanal YouTube sa pou nou voye monte, pou nou di sa k pa sa, pou nou di sa ki pa vrè. Nou fè li nan lide pou nou enfòme kominote ayisyèn nan sou vrè pwoblèm nou, ki pwoblèm ki genyen nan mitan nou, denonse yon pwoblèm ki genyen nan mitan nou avèk prèv alapui ki kapab ede pwoblèm nan solisyone. Yonn nan videyo ke nou te fè ki fè anpil pale anpil, e anpil moun te ekri m, voye mesaj ban mwen, ap mande m eksplikasyon, kòman sa te pase, eksetera, se lè ke nou te denonse yon ka danlèvman. Si nou vle byen, yon ka de kidnaping ki te rive. Anpil moun te fache paske nou te itilize mo kidnaping nan. Men, kite m di w byen, avan menm ke m te pale de sa, m te pran le swen pou m te konnen èske se te kidnaping tout bon vre ki te fèt. Èske moun yo te site nan ka a, èske l te konplis oubyen èske se yon bagay li fè envolontè, li te vin pèdi kontwòl la. Nou te jwenn vrè enfòmasyon yo e nou te fè lòt videyo pou nou te di egzakteman kisa ki te pase a. Videyo sa a li te fè anpil bri, men se pa t nan entansyon pou nou te fè bri ke nou te fè videyo a, men se te pito pou nou te denonse sa k pa bon nan mitan nou pou nou ka jwenn yon solisyon ansanm avèk li. E sa k fè nou pa t fè l sou kanal YouTube nou, nou te fè li nan entèvyou ke nou konn abitye fè ansanm avèk Radyo Tele Metropole, ki se yon radyo ke nou kolabore ansanm avèk li nan zafè enfòmasyon sou kominote ayisyèn nan nan peyi Brezil. Se te 2014 pito, ansanm avèk Radyo Tele Metropole, anpil lòt medya ankò, ke nou p ap site non yo, men nou te kolabore ansanm avèk yo pou nou ede konn kijan n ap viv, kisa ki genyen nan mitan nou, kòman nou kapab ede youn lòt, ok. Enben wi, se te yon ka de anlèvman, petèt ke ayisyen an te vin pèdi kontwòl li, li pa t fèt nan entansyon pou yo te ale avèk lòt ayisyen an pou yo te fè l yon bagay ki osi grav, men Dye swa loure, ayisyen ke yo te ale ansanm avèk li a, misye sòti vivan, li poko ka mache toujou, 2 pye l toujou kase, misye rele Mackenson, De pye Mackenson toujou kase men l ap pran swen e sa pa pi mal. Men lòt ayisyen an, dizon pa mank de konprann, li te pran non pa konprann, epi sa te rive ke misye jiskaprezan li nan prizon, l ap ret tann jijman sou dosye sa a. Men se yon dosye ki, pou nou, se lajistis k ap deside ki vrè santans sa k koupab yo, paske gen anpil moun e lajistis ap mennen ankèt pou revele kiyès ki koupab, kòman yo kapab ede solisyone pi byen pwoblèm sa yo nan mitan nou. Pa bliye si w ap viv nan Brezil, ou gon difikilte, ou gon pwoblèm, ou ta renmen fè li rive pi lwen, ou ka toujou itilize kanal YouTube nou an, Kanal YouTube nou, paj Facebook nou Berman Garçon Show ou Le Show de Berman Garçon sou Facebook, ni sou YouTube tou, chèche nou, w ap jwenn nimewo telefòn nou, oubyen ou ka gade anba videyo a la, w ap wè nimewo telefòn nou, e ke w ka voye mesaj ou a, n ap fè l pase, ale pi lwen pou ou. Ou menm tou ki gen yon pwoblèm, e yon difikilte ke w ap viv kote w ye a, ou bezwen fè li rive pi lwen, ou bezwen chèche plis enfòmasyon sou dokiman, ke w gen bezwen pou w kapab viv pi byen nan Brezil tou, ou ka rele nou, ekri nou, n ap chèche enfòmasyon yo pou ou, epi n ap vin avèk rezilta yo, tout an esperan ke enfòmasyon ke n ap viv avèk yo a, e enfòmasyon ke n ap vin avèk yo a, ap kapab ede w solisyone pwoblèm nan. An nou retounen sou Bòs Pidous. Bòs Pidous, Polis Federal okouran de kesyon vann viza a, jan w di l la. Men, Polis Federal tande pale de li e yo pa ka reyaji paske yo menm tou yo pa gen prèv. Si pa gen prèv, yo pa kapab entèveni. Kisa yo di ke nou dwe fè? Chèche de prèv. Si w genyen prèv ki di ke wi, ou te peye. Si y ap vann, kiyès k ap vann? Èske se Ayisyen k ap vann? Oubyen èske se Brezilyen k ap vann? Paske, an nou klè, Ayisyen pa fè viza. Ayisyen pa gen otorizasyon bay viza. Enben, si se enfòmasyon ke w pa genyen, al chèche vrè enfòmasyon yo, vin avèk prèv, montre nou ke w gen prèv anvan ke nou akize kikseswa, paske sa a, li pa yon ti dosye, li prale lwen. Ok? Ankò byen, li enpòtan pou w konnen ke tout sa w ap di yo, se de bagay ki genyen mwayen pou lajistis entèpele ou pou vin bay eksplikasyon si tout bon vre sa w ap denonse a jis pou sove kominote a pou yo sispann pran anpil lajan nan men nou. Ou te di ke viza a Brezil bay li 60 dola, fò m di w ke tou depan de tip de viza a. Gen plizyè tip de viza. Chak viza gen yon pri. Gen viza ke w peye 60 dola men gen viza ki 80 dola, gen viza ki menm plis. Tou depan de viza a. Nan kad viza imanitè la, se yon viza ke OIM fè nou peye yon 60 dola. Se vre. Men, se pa tout viza. Pa kouri di viza, viza 30 dola ou 60 dola. Pa kouri lage l konsa. Chèche konnen ki tip de viza, nan ki kategori viza sa ye e ki pri ke l genyen. E konsa tou gen de peyi ki pa menm bezwen viza pou yo vin sou teritwa peyi Brezil la. Chèche konnen vrè enfòmasyon yo, epi lè w jwenn vrè enfòmasyon yo, si w pa ka pale de li, ou vle ke nou fè enfòmasyon an pase pou ou, n ap fè l pase. Men, fò n di w ke gouvènman Brezil la, polis federal, son sa a li rive nan zòrèy yo, yo okouran. Yo okouran ke Ayisyen yo di yo te peye 1500 dola, 1200 dola, 1000 dola pou yo te kapab jwenn yon viza. E apre pou yo al achte biyè davyon nan pri konpayi biyè a vann nan pou yo vin Brezil. E yo vini nan Brezil la, yo pap travay, yo pa ka peye bil, yo pa ka manje, yo pa ka peye dlo, pa ka peye kouran, pa ka peye kay, eksetera. Pou sa, al dèyè enfòmasyon yo, vin avèk prèv. Lè w vin avèk prèv, ou antre an kontak ansanm avèk nou, nou gen prèv, nou kapab ale nan enstitisyon ki konsène yo, fè li bay yon rapò, montre pwoblèm nan, epi yo menm, y ap fè sa ki nesesè pou yo jwenn yon solisyon ansanm avèk pwoblèm sa a. Ankò yon lòt fwa, non pa m se Berman Garçon, nou sou kanal sa a, kanal YouTube Le Show de Berman Garçon, se yon kanal ki fè pwomosyon pou kilti ayisyèn nan, ki gen sipò CCHB, ki vle di Maison Culturelle Haïti Brésil, Casa Cultural Haïti Brasil. Konsa tou nou gen sipò Idéal Agence de Voyage, ki se yon konpayi ki vann biyè davyon nasyonal e entènasyonal, ke se swa pou Brezil pou vwayaje de yon eta a yon lòt eta, men konsa tou pou kite Brezil pou ale lakay ou an Ayiti oubyen nan yon lòt peyi. Se Idéal Agence de Voyage, hein, ki ba nou sipò pou nou kontinye fè travay la. E ou kapab tande nou sou radyo canalplushaiti.com, paske nou sou radyo Canal Plus Haiti nan Le Show de Herman Garçon, ki se yon show kote ke nou fè pwomosyon pou kilti ayisyèn nan, rasin nou, mizik nou, gastronomi nou, manje nou, kijan nou viv, kisa nou manje, e kòman, e dizon, lafwa nou tou, nou manifeste fwa nou, ke se swa pa le vodou, oubyen la relijyon katolik, pwotestan, advantis, ki nan mitan nou, kijan nou danse, mizik nou danse, konpa, rasin, rara, rap raga, eksetera, ki nan mitan kilti nou, e kisa, e, dizon, fòmasyon nou, en, ki fòmasyon ke nou genyen. Anpil nan nou ki vin Brezil, se de moun ki fini lekòl, ki aprann yon bagay depi lakay li, men malerezman ki p ap travay sou li. Poukisa? Paske yo pa konnen nou. E atravè show sa a, le show de Berman Garçon, nou fè pwomosyon pou nou aprann konnen valè nou antanke moun, kiyès nou ye, kisa ki Ayiti, malgre lakay gen pwoblèm, men sa pa anpeche ke nou leve tèt lakay, nou menm ki deyò. Ou menm ki deyò, ki se Ayisyen k ap viv, pe enpòt kote w ap viv la, si w ap gade videyo sa, pa bliye ke w pa prezante tèt ou, ou reprezante tout yon peyi. Si w fè yon zak ki lèd, si w vòlè, y ap di Ayisyen yo vòlè. Si w touye yon moun, y ap di Ayisyen yo asasen. Si w fè yon bagay ki bon, y ap di Ayisyen yo se moun ki fè bon bagay. Y ap rele w bon bagay. E se sa ke nou vle. Nou vle malgre tout sa k ap di sou rezo sosyo yo, malgre tout sa k ap montre sou rezo sosyo yo, nou menm ki deyò, an nou leve tèt nou, an nou leve tèt peyi nou, an nou fè sa ki bon. Nou gen anpil bagay ki bon ke nou ka fè. Li sifi ke nou pran konsyans e ke nou pa lakay nou, nou deja deyò, an nou leve nivo a, an nou montre yon lòt imaj de Ayiti. M ap mande w ankò yon lòt fwa, ou te konn gade kanal YouTube mwen an, Berman Garçon. Ou te konn abitye gade l, nou pase a plis ke 28 835 view. Men kounye a la nou pa bezwen tèlman view a si w pa enskri. N ap mande w pou w enskri, gade, pataje. Se sa ke n ap mande w pou w fè, enskri, gade, pataje. Lè sa a, w ap ede nou pou nou pran plis fòs kounye a la, olye ke nou sèlman genyen view, men nou gen ou menm tou ki enskri, ki aktive klòch la pou ka jwenn tout dènye videyo nou yo, tout enfòmasyon ke n ap pote pou ou, pou w konnen kòman fanmi w ki nan peyi Brezil ap viv, kòman ou menm ki gen lide vin Brezil dwe prepare may ou pou w kapab viv pi byen nan peyi Brezil, e kòman, ki enfòmasyon ke w gen bezwen e pou w kapab viv pi byen nan peyi Brezil. Ankò yon lòt fwa, se te avèk nou Berman Garçon. Mwen prale e m ap ba nou randevou pou yon lòt emisyon. Pa bliye non, like, share, pataje. Epi youn di lòt, Berman Garçon, nou vini avèk enfòmasyon ki verifye avan menm ke nou pale de li. Si w gen yon enfòmasyon ke w vle fè pase, ba nou sous li, verifye enfòmasyon an avan ke nou pale de li. An dehors de sa, nou la pou nou ede w, tout yon kominote, se sa ki misyon nou. Ede kominote a viv pi byen, retire vyolans lan nan mitan nou, retire hing hang nan nan mitan nou, an nou leve nivo a, paske nou kapab. Randevou a se pou yon lòt videyo ankò, ke w pral gen chans gade nou, ke n ap vin ak yon lòt sijè ki enpòtan pou ou. Alò, pataje, epi M ap tann ou sou yon pwochen videyo sou menm kanal sa. Kanal YouTube nou Berman Garçon Show, kanal Facebook nou oubyen paj Facebook nou Le Show de Berman Garçon, epi youn di lòt. CCHB genyen tout yon ekip k ap travay pou ba ou sipò, pou ba ou vrè enfòmasyon, pou ede w nan fason ke nou kapab. Nou genyen Pierre Richard Samedi, nou genyen Evens Raymond, nou gen anpil lòt zanmi e kolaboratè ke se swa legliz katolik, legliz Caritas, Mairie Campinas, Banco de Alimentos ki toujou ede nou pou nou fè yonn jwenn yon sesta bazik nan moman ke l disponib. Si w poko jwenn sesta bazik pa w la, ou ka toujou kadastre, lè genyen, n a rantre an kontak ansanm avè w. M ale, ou kapab rele nou nan nimewo sa a ki parèt la a, konsa tou ou kapab kite yon mesaj pou nou anba videyo ke w ap gade a, yon kòmantè, kite nimewo telefòn ou, n ap rantre an kontak ansanm avè w. Non pa m se Berman Garçon. A bientôt.